dominiken yo k lage yon ti dwòn anlè a. Ajan BSAP yo ap pran dispozisyon paske gon ajan BSAP ki te di ke nenpòt lè dominiken yo lage yon ti dwòn, y ap kraze. Wè, n ap gade ti dwòn nan anlè a la. Ok, n ap pran lòt konfrè ankò. Ok. E nan moman n ap pale la, si w ap byen gade, si w ap byen gade, dominiken yo fèk monte la, yo fèk lage yon dwòn. Dominiken yo fèk lage yon dwòn. Men ni, si w ap byen gade. Men ajan BSAP yo k ap pale antre yo. Moute wo. Dwòn nan vrèman wo. Men, ajan BSAP yo di sa pa fè yo way, yo pa pè sa. Yo pa pè sa. E se tou nòmal, yo ka monte dwòn pou gen kontwòl, nou menm tou. Depi nou ta mande moun ki nan dyaspora, bay yon de dwòn. Mwen di nou bonswa. Ke mwen se Estival Jean, mwen reprezante Madam Pierre Louis. Madam Pierre Louis l ap viv Kanada. Li te voye yon kòb pou mwen, m t achte yon tòn fè. Yon tòn fè demi pou m te ka remèt pou li kòm don nan kanal la. E maten, li te voye kòb la depi lòt jou, se maten an. M achte fè a depi le 16, se maten an di 19 la ke mwen vin remèt li. Ou konprann? Men li di m ke se yon asosyasyon, se Oboy Bon Bagay. Oboy Bon Bagay ki voye, ki fè don an a kanal Rivyè Masak. Donk nou menm nou se moun Obòy? Non, nou pa moun Obòy. Mwen se moun Wanament. Li menm se moun Obòy, men l ap viv Kanada. Alò, piske li abitye avè nou, li fè nou konfyans pou li kapab, pou nou kapab vin remèt fè a pou li. Donk, nan kondisyon sa, kounye a kiyès n ap gen pou remèt fè sa? Èske nou jwenn moun deja pou nou kontakte pou nou kapab remèt? Wi, nòmalman, nou panse ke nou pale avèk de twa rèskonsab. Donk, yo di m se yo ki rèskonsab. Alò, kanmenm, m gentan wè se yo. Donk, yo di ke nou mèt mete yo la, men nou pa t vle deplase ke pou n pa pwouve ke nou te remèt materyo. Kiyès ou di ki voye èd la? Se Madam Pierre Louis. Madam Pierre Louis, se li ki voye èd la, ki Kanada. Se Oboy Bon Bagay. Alò, se yon asosyasyon ki lòt bò a. Donk, yo montre ke jès de senpati yo lòt bò a, epi ke yo voye materyèl sa yo a pou kapab fè kontinite pou kanal la. Men nou menm pèsonèlman, èske m ka poze nou kesyon, kisa nou konprann de sa k ap pase a? Bon, nòmalman, m panse ke se tout yon afè, kanal la reprezante yon bagay nasyonal, dizon. Donk, si w gade popilasyon ki la a, gen moun ki soti tout patou, de va e vyen. Donk, antou li vin soti yon sòt de damizman. Konsi w gade depi moun nan pa fè anyen lakay li, donk li vin sipòte l, menm si li pa gen mwayen, men kanmenm ou vin wè moun nan vin bay sipò moral li, sipò prezans li. Donk se toutafè nòmal, donk antanke Ayisyen, pou nou menm nou akonpanye e vin la nan kanal Masak pou pèmèt ke nou bay fòs nou e kouraj nou. Èske abityèlman nou abitye resevwa èd nan men lòt moun epi pou nou fè jonksyon an ak isi a Wanament? Se yon bagay n ap janm rantre ladan menm. Dayè nou konn Ayisyen ki isi deja. Mwen menm m di w dam sa m te aksepte fè l paske m te fè yon nonb de tan ap kotwaye ansanm avè l. Ke li konnen kiyès m ye, li konn kiyès li ye. E sa k fè mwen m te aksepte fè l. Èske w konprann? E m p ap bezwen rantre nan lojik sa ankò tou. Èske w la? Paske m konnen ak kiyès m an afè deja. E sa k fè m poko vle deplase, m bezwen remèt yon moun. E sa k m ap mande pou Lin, m wè Lin, mwen, pou m di l men fè a, ke m te deja pale avè l deja, pou m remèt li fè a nan men l, li menm chache yon moun, retire l kote l, mete l yon lòt kote. On tòn fè, demi. Yon tòn fè demi. Donk, nan kondisyon sa, si nou ta gen yon mesaj nou ta vle fè pase a rès Ayisyen k ap swiv nou, piske nou se pa. Donk, mesaj nou ta kapab fè pase, donk nou menm etanke moun Wanament, yo konfye nou pou nou vin remèt fè a. Donk, m panse ke gen plizyè lòt moun ki nan plizyè lòt depatman ou dimwens nan anndan rès peyi a, donk ki t ap anvi bay èd yo, yo pa jwenn de moun. Si gen de moun, donk nan sans sa, ki kwè ou dimwens yo rekonèt anndan vil la, yo ta swete ke yo fè tèt yo konfyans, si yo ta va ba yo remèt yon bagay pou yo kapab vin avè l menm jan nou fè l la. Ok, Tafa pou mwen di tout mèsi anpil. Bon, mèsi, se mwen pou remèsye nou, paske nou t aksepte koute m. Mèsi. Mèsi bokou. E nou di bonswa lemond, bonswa Ayiti tou. e moun nan dyaspora k ap gade nou. E vrèman vre nou gon konfrè ki ansanm avèk nou, se moun Wanament, natif natal. E kounye a nou pral remèt mic la a li menm pou nou poze l kèlke kesyon e de kanal la k ap fèt la. E answit tou, kòm nou wè gen anpil ajan sekirite la, nou pral poze l kèk ti kesyon. E li menm tou m kwè se yon responsab nan Wanament. E nou lèse mic la a li menm pou di nou kèk bagay ke li te pote kòm responsab. N ap salye laprès pale, ekri ak televize e pou bèl inisyativ ke yo pran pou yo kouvri tout evènman k ap pase nan Wanament, espesyalman nan kanal seksyon kominal Wo Maribawo e Ba Maribawo a. Jounen jodi a, se yon istwa mèvèye kanal irigasyon ke defen ansyen prezidan Jovenel Moïse te kòmanse, ke l pa t gentan fini. Lè yo wè prezidan Jovenel Moïse te kòmanse kanal la, ebyen kisa ki vin pase? Yo mete plizyè enjenyè sou kanal la, enjenyè yo, chak enjenyè ki vini, dominiken yo fè yon matrakaj, yo pran kòb yo, yo bay mesye enjenyè yo kòb epi yo ale. La, manm popilasyon toujou ap panse poukisa kanal la pa ka fini? Ebyen yon bon jou, Leta ayisyen, an lokirans, ansanm avèk, de konsè ansanm avèk Pak Endistriyèl Codevi, yo chwazi pou yo pran espas tè sa ke w ap gade la. Espas tè sa se yon espas ke yo te gentan kòmanse konstwi kay ladan l. Manm popilasyon an te gentan kòmanse konstwi kay ladan l. Ebyen pandan ke yo te gentan kòmanse konstwi kay ladan l, e Codevi ansanm avèk Leta ayisyen vini yo kraze tout kay yo. Moun ki te gen, ki te konn travay tè a, yo ba yo yon ti bouda monnen, sa e 500 mil goud, yo ba yo pou paske yo te konn travay tè a. Aprè sa, men rèv Codevi ansanm avèk pou kisa yo te vle pran espas la, se pou yo ka bouche kanal la. Men manm popilasyon an ki tèlman entèlijan, yo wè yon kanal konsa ka pral bouche, yo fè fuit an avan, yo pèse kanal la. D'où, osito ke yo fin pèse kanal la, monchè, tout plim nan kò dominiken leve paske ke yo wè yo pèdi batay, yo wè yo pa kapab ansanm ak ti pèp sa a, ebyen, monchè, yo wè yo pap ka, m pap ba w manti, yo pap ka ba chak grenn moun ou wè la 500 mil goud. Yo pap ka ba chak grenn moun ke w ap gade la 500 mil goud, ebyen yo wè yo pa gen lòt chwa pou yo fè, se fèmen fwontyè, se pete kouri, e fè yon pakèt matrakaj. Men jounen jodi a nou se pou nou se yon reyisit pou bèl kanal sa ke nou pral genyen, nou pral wouze plèn Ba Maribawo, Wo Maribawo, nou pral wouze plèn sa e tout espas sa w pral gade la nan 2 mwa ankò nou ba w garanti ou gen pou vin jwenn tomat, kawòt, bèt wouj, eksetera, dè pwodui nasyonal nou pral konstwi, ebyen sa se yon espas vè ke w pral wè ye, nou pral retounen ak pwodiksyon nasyonal la. Ok, e kesyon m genyen, men nan moman travay la ap mache la, kòman nou santi sa? Ki satisfaksyon sa pote pou nou o nivo de moun k ap fè deplasman yo, k ap vin bay èd? Èske nou santi nou satisfè jan entènèt la montre lòt moun aletranje? Èske nou gen moun ki nan dyaspora ki kore nou nan travay la? Wi, fòk nou di, nou, espesyalman nou gen yon sitwayen nan dyaspora ki te menm voye 50 dola pou ekip sekirite a, fòk nou di l, ki se yon sitwayen ayisyen dorijin ameriken ki se rele Gary Jeune, nan dyaspora ke nou pa menm rekonèt, ki te gen, ki te fè patisipasyon ansanm avèk nou, e li te voye 50 dola ameriken pou nou. E nou gen nan manm popilasyon an tou ki kopere, ki kòmanse kopere fòtman, ki kòmanse kopere, pa egzanp, nou gen pak endistriyèl Codevi, ouvriye k ap travay yo, jodi a yo fè yon jès solidarite. E konsa tou gen anpil moun ki kopere pou kanal la fèt. Men konsèy sekirite seksyon kominal la, fò m di w byen, se yon konsèy ki pa gen, e k ap travay de manyè volontèman. Volontèman. Lè m di w nou yo 360 gad, 360 gad nan konsèy sekirite seksyon kominal la, ebyen y ap travay de manyè volontèman. E fò m di w byen chak jou, lanwit kòm lajounen, y ap sal rad, y ap manje, ebyen y ap vin la monchè, fò m di w gen pafwa yo konn tou prèt pou yo vle dekouraje, men e konsèy la chita ansanm avèk yo, di yo ann pa dekouraje paske e nou batay la se devan l ye. Ok, e kesyon m pou nou e pou ou menm ankò espesyal, e kòm m wè gen yon gran popilasyon ki vas e nan Wanament e nan kannal la la, kòman zafè lamanjay la dewoule pou bòs yo e pou nou menm tou? Se enpòtan, nou gen yon dam nan vil la, e kòman l rele ankò? E gen yon dam ki gen yon restoran nan vil la, e ki toujou, m pa konnen, men li toujou ban nou manje. Li tou chak jou, menm ke jan li te ka ye, piti ou gwo, li toujou fè yon jès solidarite, li pote manje ni pou ajan BSAP yo, ni pou ajan sekirite yo, ni pou bòs k ap travay yo. Dam nan toujou fè sa. E madam Tati, madam Tati toujou fè sa. Li toujou pote manje, chak jou Bondye mete, li toujou pote manje pou nou. Men tankou bòs yo k ap travay la, se lamen fòt yo pote ou di mwens ki lamen fòt, lamen fòt, lamen fòt. Se tout moun soti nan tout peyi a vin pote, vin bay kout men. Se pa son bagay kolektif, se pa yon bagay moun ap al jwenn touche. Non, se yon bagay kolektif. Sa vle di tout moun vin pote kole pou nou rann sa posib, pou nou fè inite a. Nan inyon, nou kapab, jan nou di linyon fè lafòs la, ebyen nan inyon nou kapab fè anpil bèl bagay. Si w gade miltitid de moun ki la, e toutalè ou pral wè tout ap pral rantre men nan beton la, tout pral koule beton toutalè. Se sa k ap fèt. Aprè yo fin kofre, aprè yo fin fè kofraj la, la se beton yo k ap pral vide, ou pral wè tout fanm kou gason, lannwit kòm lajounen pa gen kanpe y ap travay pou yo, pou nou kapab refè, pou nou fè kanal sa. Aprè kanal sa, e pa sèl kanal sa. Se pa sèl kanal sa, nou gen pou nou fè plizyè kanal toujou. Nou fò nou fè, Dominiken yo, Dominiken yo gen 11 kanal, an se pou la premyè fwa nou menm n ap pran yon priz, n ap tante yon pran yon priz, ebyen se pou la premyè fwa n ap pran yon priz, enben jounen jodi a fòk nou fè plizyè kanal, epi konsa pou nou ka pou nou ka refè Ayiti. Gade, si w ap gade valè Ayisyen k ap travay nan Repiblik Dominiken, enben se yo menm ki fè pwodiksyon nasyonal ki gen nan Repiblik Dominiken. Enben jounen jodi a tout Ayisyen sa yo deside volontèman pou yo kapab retounen lakay yo, pou yo vin retounen ansanm avèk pwodiksyon nasyonal la. Se sa k fè jounen jodi a, n ap remèsye laprès pale, ekri ak televize. N ap remèsye dyaspora a. N ap remèsye tout moun ki pote sipò a estaf sekirite a, e mesye Bsap yo ki pote sipò a yo, paske ki toujou lanwit kòm lajounen pou ap sekirize espas sa a. E pou ou konnen travay ansanm ak foul se pa yon bagay ki osi fasil. Men mesye yo pa janm dekouraje e yo toujou kanpe fèm sou de pye yo lanwit kòm lajounen pou y ap sekirize espas sa a, li pa yon ti batay piti. M gen yon dènye kesyon pou ou. Aprè nou te fin fè, yo te fin fè tantativ malgre dominiken yo pa t twò aksèpte nou e pran priz nan kanal la, men kòman leta ayisyen gade sa? Kòman leta ayisyen gade sa e kisa yo voye di nou? Fòk nou di w byen, nou poko janm wè yon reprezantan leta ayisyen ki vin la menm. M pa si yo vini, m pa konnen yo, yo pa ka, yo poko janm fè yon deklarasyon ofisyèl sou kanal la pa egzanp. Nou gen e premye minis nou ki se Ariel Henry, nou poko janm wè yon deklarasyon ofisyèl ke li fè pou kanal la pou voye dè teknisyen nou la men voye dè teknisyen nou la men li menm li vini antanke premye minis, antanke prezidan nou, pou l vini pou l di se yon bèl travay e nou ke nou nou menm manm popilasyon an abòde pou y akonpanye popilasyon an, voye teknisyen, voye dè enjenyè pou akonpanye popilasyon an pou nou kapab pou nou kapab viv tankou moun. Nou nou rive lè e tan pou nou viv tankou moun, pou nou ini nou tout bon vre, pou nou retounen ak pwodiksyon nasyonal la. Depi nou gen manje nan peyi nou, depi nou gen manje nou pral gen lajan. Depi nou gen lajan e nou n ap viv tankou moun, n ap viv tankou moun. E jounen jodi a nou wè dominiken yo fèmen, nou wè dominiken yo fèmen pòt yo, pliske dominiken yo fèmen pòt yo, e nou pa gen pwoblèm ansanm avèk yo k fèmen pòt yo, pliske yo fèmen pòt yo, ebyen, e nou wè dominiken yo fèmen pòt yo, nou di yo moute baraj yo a pi wo, nou di yo mèt moute baraj yo a pi wo, toutotan yo kapab, se moute baraj yo a paske nou menm, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk yo, yo mèt kontinye moute baraj yo a. Yo toujou lage dwòn, si tout moun k ap pale, yo toujou lage dwòn, yo toujou mete avyon de gè, toujou mete avyon de gè, e toujou mete avyon de gè, toujou e pou yo kapab, e pou yo pa kapab, e bay, nou pa pè sa, nou menm nou pa krenn, nou pa pè sa, nou pa pè sa, paske nou konnen nou fyè de travay ke n ap fè a, ok, nou fyè de travay ke n ap fè a. Nou di w mèsi dèske ou te chwazi. E se ou pou n remèsye, se pou n remèsye laprès pale, ekri ak televize pou bèl travay ke nou konte fè e n ap fè pou popilasyon an. Ok, n ap pran yon lòt konfrè ankò. Ou ap pale? Ok. E nan moman n ap pale la, si w ap byen gade, si w ap byen gade, Dominiken yo fenk moute yon, yo fenk lage yon dwòn la. Dominiken yo fenk lage yon dwòn. Neni, si w ap byen gade. Nèg yo fenk lage yon dwòn. E dwòn nan vrèman wo. Men, ajan Bsap yo di sa pa fè yo way, yo pa pè sa. Yo pa pè sa. E se tou nòmal yo ka moute dwòn pou gen kontwòl nou menm tou. Depi nou ta mande moun ki nan dyaspora bay yon 2 dwòn tou pou gen kontwòl sa k ap fèt nan lòt espas. Paske kote nou kanpe la nou pa gen aksè pou nou wè kisa ki gen pa dèyè. Sèlman nou wè yon ti kras pa devan. Nou gen yon ti kras pa devan. Men dwòn nan anlè. Ok.